pi gwo chawony ou fè deja nan vi w? Pi gwo chawony m fè nan vi m deja? M te patisipe nan yon krèy, sèl mwen menm kòm fi. Mennen m tounen! Mennen m tounen! Mennen m tounen! Kèt! Tankou lè w di m sèl ou menm kòm fi a, konbyen gason te ladan l? Ah, li te gen 4 gason. Èske tou lè 4 gason sa yo te plumen w? Bien sûr! Pa nan chawony ou ankò. Kraze m. Tou lè 4, m fin fonksyone avèk 2, apre sa m pran lòt 2 an. Finalman, mwen menm, m pa ka kenbe ankò, m bay vag. Men, kòmsi ou pa t gen ti bouke, anyen menm, sa vle di ou te gen kouraj pou pran tout tou lè 4. Wi, bon, l te dous, pa t gen bouke. Men, ban m di w, ban m di w, èske w ka fè yon ti definisyon, tankou kisa k krèy la menm? Ah, èske m ka di w kisa krèy lan, sa vle di, ou on kote tankou gen plis gason, mwens fi, oubyen gen plis fi, mwens gason, men l toujou pi bon ke lè l gen mwens fi, gen plis gason. Krèy lan, se lòske w ap fonksyone avèk plizyè gason ansanm, epi swa si w gen youn nan anis, youn nan vajen, antou youn nan bouda, youn nan koko a, youn nan bouch ou, tout kote w ap fonksyone san kanpe. Jèn timoun wi mesye. 19, 20 tan, 21 an, timoun krèm sosyete a wi. Sa vle di ou menm ou plumen ni nan bouda ni nan koko? Wi. Men kisa m pran la? Ou menm tou? Men èske pa gen anyen k fò, èske sa vle di pandan gen youn ki nan do w epi gen youn ki anfas ou menm w ap souse pou li? Wi. Men, Wi, youn nan bouch ou, w ap souse pou youn, epi ou gen de k ap fonksyone avè w anba. De fil cho k rankontre, krakaka! Oubyen yon fil frèt, yon fil pozitif, yon fil negatif. Pra! Kèt, a di ni nan devan ni nan dèyè. Bien sûr. Men lè w nan krèy yo. Sa vle di ke gon gason kouche, epi ou sou li, epi gen youn ki sou ou, ki kanpe, k ap ba w yon pan kabann, epi gen youn ki tande tèt ou pa dèyè, k ap ba w yon ti bèf nan bouch. Kyèt! Ap byen pase. Men ban m di w, lè w al nan krèy yo konsa, konbyen tan krèy sa yo dire konsa? Tankou, paske plumen krèy la e nèt, sa vle di konbyen tan w ka fè konsa ou menm nan krèy la? Pafwa l konn dire yon jounen, pafwa l konn dire yon 3 zè a 4 èdtan tou. Tankou lè l dire yon jounen ou menm, ou pran ti poz? Li konn difisil pou nou pran poz. Sa pral depan de kijan vibe lan ye a. Si l dous, pa gen kanpe.